te kontan gen w nan emisyon an. Men o final, m genlè reyalize ke ou se yon rizèz, paske majorite sa w di yo la se manti. Nou gen kèk bagay ki verite ke mwen di w, ou di yo ke se. Non, Gabriel M pa konprann. Non, Gabriel. Kòman te panse ou te pi real, men o final, mwen reyalize. Hey, si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral pral gen zen pral gen zen. Bonjou oubyen bonswa team Doudoune kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo video sa avan menm mwen antre ladann map pran yon ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa kisa wap tann peze bouton wouj la abòne peze bouton notifikasyon a chak video m lage pou kapab jwenn li Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Mezanmi m pa ka ri, gen yon moun ki te di konsa ke li te dwe pete tout djòl figi di sa a, e gen yon lòt moun ki te di manzè pa pwofesyonèl ditou non, ou pa gen dwa ap trete yon envite de rizèz. Gen yon lòt moun ki te di lòl, an nou kwè se pa dat yo t ap joure l sou medya, se kounye a pou l ta anvi goumen lòl. Blonde, ou fout gen kontwòl platfòm sa a vre. Ayayay, gen yon moun ki jwenn li. Peti fa si m wè w m ba w lamen. Depi lè m wè yo voye bagay la ban mwen an, m di woy, al chita, bagay sa pa real, bagay sa pa enterese m mezanmi, m p ap pale de li. Men Team Doudoune yo fokis, yo di m pale de li. Se pa de li m t ap pale vre paske m pa wè l fokis sou mwen, m pa wè l rive sou mwen. Valè betiz ki yo di Blondy, valè mo yo di Blondy, Blondy pa janm mache vole nan kòlèt oken moun. Epi li jis toujou avèk moun sa yo antre yo ba vant li, padone moun sa yo. Epi ti blag sa madam nan ap fè avè l, ou panse l ta pral goumen? Non, se yon bagay ki set up mezanmi. Tann gran videyo medam yo. Se yon show li ye, ann konprann. Sispann joure medam yo. Anpil moun mwen wè k ap di medam yo betiz, sispann achte lapati pou moun. Blondy p ap di medam yo betiz, men ou menm poukisa w ap achte lapati? Èske w konn Blondy? Non. Blondy konnen w? Non. Ok? M dakò nou fanatik, men pa fou. Gen yon moun ki di, mezanmi, si sa s on bòz, di m wi, pa kite m rache, Gaby, djòl kochon pou ryen. Non, epi Blondy te sipoze fouye talon kikit la nan longè longè. Moun sa a se betiz l ap di, se joure l ap joure tout sa w wè m ralanti sou yo, ou kapab li yo, jis mwen respekte sa. Gen yon moun ki di, Blondy genlè wè fi a sanble yon makak. Li panse l ap fè l pè, li pa abitye wè moun lèd konsa. E sa k fè, li ba li yon pataswèl la wi, mwen tou lè lè ka bon travay aswè, menm dòmi mwen pa anvi dòmi. Ekip mwen an byen jwe. Gen yon moun ki di zen an twò cho pou mwen. Humm. Gen yon lòt moun ki di bon, se an jwèt atis la fè l. Humm. Si se te mwen aa, mwen t ap ba li tout bon, li t ap jwenn tout bèk li t ap rache. Antouka, gen yon lòt moun ki di se konsa m vle pou l toujou ye. Pou l fè ti mamoun sa nan reyalite show a. Pou l te mande manzè ki te rizèz visye. Gen yon moun ki di anmwey, avan 3 a rive nan tou restavèk yo Blonde ap chavire nèt. La se voup voup. Mwen jis santi yon bagay ki pou voye show Gaby a monte. Mwen konn queen mwen an, li pa agresiv konsa. Ey, pou moun ki di fanm lèd la, tande byen, pa gen moun ki lèd, dam nan se yon bèl dam nwa, bèl bouch, e bèl zye, m ap gade show dam nan, m wè figi li byen bèl. Se yon bèl show l ap fè mezanmi, an reyalite se yon show li ye. Se pa yon bagay tout bon, nou konnen Blondedy pa w la. Ou menm k ap gade fanatik, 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 li pa t ap fè yon bagay konsa. Blondy pa konn goumen a moun. Li pa, ou konn wè lè konn ap joure di betiz a moun? M kwè se menm nou menm enpav k ap joure, k ap di betiz pou li. Alòske kounye a, jis yon cho nou pa konn kisa k ap vin dèyè non, nou konnen 3 oktòb gen yon bagay, e Blondy li menm li se yon fanm ki agresiv, ki bon nan sa. Lè m di w lè w wè l fèmen kle a, li di w li fèmen kadna sa a, li pran kle a l pati avè l. Lè l ouvè l, li ouvè l, Facebook cho. Ebyen se sa k ap pase la. Si w konprann, w a konprann. Si w pa konprann tou, al kouche yon kote pou dòmi. Gen yon moun ki di fanm sa a tou lèd. Li panse se yon afè li ye. Malpwòpwete a pa menm pwofesyonèl non. Moun pa di moun bagay konsa non. Yo antrave queen lan, yo te dwe fè l vale de dan l pou lòd. Gen yon moun ki di, anmwey, sa se frekan ak derespektan. Yon queen, ou pa sipoze ap fè l bagay konsa. Si yo te pare pou ou, yo jwenn love. Love you Blondie. Nou poko abitye ak lide. Nou toujou. Nou gen yon fanm edike. Konsa pou nou panse li pwal atake yon moun konsa. San ke li pa gen yon bagay li vle an retou. Aprè na dim konbyen milyon views li fè. Ayayay madanm sim te wèw m baw lamen. Gon moun ki di anmwey men sak yon queen. Pa di betiz avèl sou moun sa pa tal byen sa pa ta. Gon moun ki di anmwey gad kijan Blonde plonje sou fi a. Men moun yo ap fèm ri tout dan nan djòl fi a te dwe tonbe. Kilè entèvyou sa te fèt Gaby merite yon lòt souflèt enben mache al balil. Manzè sipoze pran plis baton pou frekan. Li pa gen dwa trete moun rizèz an piblik. Mezanmi lè moun yo ap fè cho se kamera yo k fime pa gen anyen ki an piblik tout sa w wè k an piblik se yo k mete l ebyen ti bout videyo sa ou wè yo mete an piblik la se pou yo fè w mache dèyè yo si w pat konnen yo al konnen yo al aprann konnen de yo ebyen m ap tann rès la paske rès fim nan gen pou l vini tann li byen Gon moun ki di, rete, tonnè boule m, mwen bay Blonde vag ak fi sa funny wi. Li goumen ak Gaby ou seryez wewewe. E si yo pat ri sa tap pi frapan wi moun yo ap souri mezanmi pou moun yo pa gentan sou men yo Blondy manke ret serye paske moun yo vin ri medam yo vin ri yo manke ret serye fim nan byen moute wi medam men kanmenm nou manke ret serye lòt medam yo pa ret serye avèk Gaby li tonbe vin ri yon moun ki di mwen poko janm wè yon nasyon egare konsa Daprè nou, Blondedy ta pwal varye sou lòt la konsa, devan kamera moun yo, nou bezwen view, ah bon, gon moun ki di bon, pa menm Gabriella ap ri tou, ebyen ou poko nan bon sans madanm, se yon fim kap moute yon feyton, le 3 octobre se voup voup, Tony mix se voup voup, se konsa m tande, konsa m repete, pa antravem non, gen yon moun ki di èske tout bon, kòman l rete nan figi lòt la poul dil rizèz konsa, pandan ke moun nan vin nan show. Humm sa se verite. Vin nan emisyon ou envite lè bon dil rizèz sa vle di ou deja wè son bagay ki te sit down yo pale byen pale epi tout plan fèt bagay la monte. Gon moun ki di Tati Blonde vin fò nan goumen wi. Se sak fè Rit pa Rit pè Blonde konsa. Pa antre Rutshelle nan afè w. Rutshelle pa pè moun. Pa gen moun ki pè moun ok. On moun leve on men sou on lòt moun, moun nan ap remèt ou kou a. Pa gen moun ki pè moun ok. Rutshelle pa pè pa pè Blondy, Blondy pa pè Rutshelle de menm tou. 3 mate di apa yo efase live la non e pou nou te kitel bann frekan ke nou ye nap trete atis nou rizèz men kounya Blonde wonflew kounya nou efase live lan ebyen nou poko sou fè cho mezanmi menm moun ki avè Blondedy yo menm moun kap swiv Blondedy yo menm moun kap pale pou li kap voyel monte yo manke konprann yo manke konn fi sa fi sa pèdi kontwòl anpil nan fanatik li yo kòmsi li gaye yo li mete yo tèt anba chak sa l fè son bagay ki diferan epi aprè li vin ba yo esplikasyon se lè sa ah Blondy m konprann ou wi sa w te vle fè ebyen tann pou wè mezanmi moun yo filme yon bagay se pa live yo gen kamera yo se videyo yo tap filme tann videyo a nap wè sispann joure dam nan dam nan pou ryen mezanmi son cho Ann konprann reyalite cho a. Li kapab poze kenpòt kesyon, rizèz la pa anyen. Gen yon moun ki di e bon zen, tout moun ap ri anmwey, grapyay rete grapyay. Gen yon moun ki di tan pou m ta genyen otè Blonde pou m kite ti zèlvèt ranse avè m, mwen ta pito mouri. E gen yon moun ki di mwen gen yon bout kote Blondedy plonje sou li a, se pou Blondedy te bat li keke nan vant manzè, Ou pa ka di m pou envite moun nan lakay ou epi pou w ap trete l de rizèz. Gen anpil moun ki pa konprann konsa tou gen anpil moun ki gentan sou men yo ki di e vre bon zen bann grapyay n ap griyen dan nou epi n ap vin di m se zen y ap fè lòt moun joure fè fanatik joure pou granmesi. Gen yon moun ki di yo poko lage l Tati ou pa konn zen an se dimanch cho a ap sòti bon men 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 koze a men yon grenn kòmantè se dimanch cho Gaby a ap sòti Avèk Blondedy, yo jis lage yon ti bout paske 3 oktòb se voup voup, y ap rale atansyon 3 oktòb se voup voup, kite yo rale atansyon, y ap kenbe atansyon. E Gaby li menm, li envite Blondy nan show li a pou l ka rele fanatik Blondy yo vin gade si w potko konnen l, al konn Gaby show, se yon bèl show, medam yo vrèman enteresan, yo poze gason kenpòt kesyon, yo fè anpil deba. Al gade show yo a. Antouka mezanmi se la map mete fen. Ou menm ki konprann 3 octobre se voup voup se sa kap pase la. Pap pa gen yon ti bagay kanmenm. Blondedy pa janm fè yon bagay san ke l pa mete yon gwo bout bagay deyò. Depi w wè m pale w de bagay, bagay, bagay. Ebyen depi w sou men w wap konprann mwen. M konn fi sa byen. Antouka pa bliye abòne avèk chanèl. channel Doudoune Life lan, nou pap regrèt. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou pa rate youn nan yo. E m ap tou pwofite di nou mèsi pou 3000 abòne sou Doudoune Life. Mèsi, mèsi bokou. Lè n rive avèk 5000 abòne, nou te di nou gon giveaway n ap fè. Toujou gade videyo sante yo e pataje yo avèk yon lòt zanmi, pa kenbe yo pou kont ou pou kapab patisipe nan giveaway sa. E pa bliye abòne avèk channel Predidoune Star la, nou pap regrèt. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou pa rate youn nan yo. E fè m konnen si nou bezwen m chanje non channel sa, m te vle ba li non biznis mwen ki se Doudoune Beauty, men m te santi Predidoune Star la bèl anpil e sa fè m te bay li. Ok, fè m konnen sa nou panse e bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy! Pa bliye abòne avèk channel Doudoune Life lan, ou pap regrèt, e Pretty Doune Style lan, abòne avèk channel mwen yo, nou pap regrèt. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Mwen swete nou enjoy videyo sa, kòmante, bay opinyon pa nou, pa joure, se jis bay opinyon pa nou. Èske Blondedy gen rezon l pou l fè anpil lòt moun ki te joure l, ki te fè l mal, konfyans nan moman an, paske li di li pa nan bòz ankò, li padone tout moun depi lè l te fè live li an. Nan yon epòk, li te di konsa ke li padone moun yo, li pap nan bòz ankò, li pa nan pale anpil ankò, pote bòz lan bay Pilat, se sa l te di. Antouka, bay opinyon nou, bye, n ap wè nan yon lòt videyo, enjoy!